Yon gran salitasyon tout sipè branche autour du globe yo. Se yon plezi pou nou kapab nan kay lan kote ke nou pral pale e foutbòl ansanm. Depi nou la, nou gentan konnen se foutbòl ki pral pale ansanm. Jodi a la, nou gen anpil dosye pou nou pale, sitou ekip FC Barcelone nan. Ekip FC Barcelone nan ki ap travèse yon kriz nan kesyon vann jwè e achte jwè. Vann jwè e achte jwè pou ekip FC Barcelone nan se yon bagay ke nou prèske pa ka konprann, okenn moun k ap gade foutbòl pa ka konprann sa ki ap pase nan ekip FC Barcelone nan pandan dènye moman sa yo. Nou kapab di ke ofisyèlman Dani Olmo li menm ki enskri, Dani Olmo li menm ki enskri nan Liga pou ekip FC Barcelone nan, avèk depa e jwè alman Robert Lewandowski, ekip FC Barcelone nan ki jwenn chans li menm pou li kapab enskri entènasyonal ajanten e entènasyonal espanyòl lan, n ap pale byen de Dani Olmo. Nou ap kontinye pale de FC Barcelone toujou, FC Barcelone ki swete depa jwè sa ki te e jwè ekip FC Barcelone nan, n ap pale byen de Ferran Torres. Ferran Torres li menm ke FC Barcelone pa ta renmen genyen sèvis li pou sezon sa ki ap vini la. Alò, li menm li ka chèche yon lòt klèb pou li ale, li pa rete nan Barcelone. Nan Barcelone toujou gen Hansi Flick, Hansi Flick li menm ki pa enpresyone pa Araujo. Julian Araujo ki nan ekip FC Barcelone nan, alò antrenè alman ki ap antrene FC Barcelone nan, n ap pale de Hansi Flick li menm, li pa enpresyone ditou de Ronald Araujo. Alò, e genyen ekip Bournemouth lan li menm ki enterese ansanm avèk Ronald Araujo, nou pa konnen kisa ki pral pase. Nou genyen ekip FC Barcelone nan toujou kote ke e se yon dezas li ye nan achte jwè epi pa konte sou yo. Victor Roque ki tap jwe nan peyi Brezil, ki se jèn brezilyen sa ki tap jwe nan ekip Atlético Paranaense a nan peyi Brezil, kote ke menm sezon FC Barcelone pat vle kite l vin fè, tèlman ke yo te vle l, ebyen lè l fin rive nan Barcelone nou genyen Xavi ki pat konte sou li. Xavi li menm ki pat konte sou Victor Roque, ebyen Hansi Flick tou li menm li pa konte sou Victor Roque. Nou kapab di ke pandan dènye moman yo la se mizè ke ekip FC Barcelone nan li menm li ap fè brezilyen yo pase. Kote ke Coutinho, nou wè sa yo te fè Coutinho, Neymar, Neymar fin chanpyon Lig dè chanpyon, yo bay Messi glwa. Coutinho depi ekip lan pèdi yo di se li. Arthur Melo, yo te di Arthur Melo se ranplasan Xavi, nou wè jan ke yo fini ansanm avèk Arthur Melo. Alò nou gen Victor Roque la, nou wè jan ke Victor Roque pase, Raphinha li menm, malgre l ap bay tout san l epi jwe avèk kè pou Barcelone, se kole pyese m kwè ke brezilyen yo menm ki kapab wè sa, e pa yon bon siy pou yo, pou yo kapab sispann ale nan ekip FC Barcelone nan. Se pou rezon sa, gen jèn brezilyen sa ki ap jwe nan peyi Brezil, ki nan ekip Chelsea a kounya la, yo rele Estevão, kote ke menm ajan li an, se li menm ki ajan Victor Roque tou, via sa ke Barcelone ap fè jwè brezilyen yo dènye moman la, ebyen ajan Estevão lan li menm ki te chwazi vann jwè an a ekip Chelsea a ki pat kite li ale nan FC Barcelone. Alò se pou rezon sa, Victor Roque li menm ki retire ekip Victor Roque li menm ki retire ekip FC Barcelone nan nan bio Instagram ni. Si w monte sou Instagram kounya la w al gade bio jwè sa ki se Victor Roque, ou pap wè ekip FC Barcelone nan ankò, li retire l, m kapab di ke se avèk rezon paske jan ke Barcelone li menm li ap konpòte ansanm avèk e jwè brezilyen yo dènye moman la ki pa bon ditou. M espere ke medya brezilyen yo pale sou sa paske trètman sa y ap ba jwè Brezil yo pou sa Brezil reprezante nan foutbòl la, jwè brezilyen yo menm ki pa merite sa nan men ekip FC Barcelone nan. Alò kounya la nou pral pale de foutbòl an Ayiti. La nou ap gade ekip Wanament lan, ekip Wanament lan ki remèsye laprimati, yo remèsye laprimati paske laprimati fè yo yon don de 1 milyon de goud. Alò sa merite felisite, lè sa bon fò nou kapab di li bon ekip Wanament lan ke nou ap gade la sou ekran ki remèsye laprimati nan peyi Dayiti paske li fè yo kado 1 milyon de goud. Alò se jan de enfòmasyon sa yo ke nou vle pataje de foutbòl lokal lan kote ke Wanament yo pa kache e santiman de jwa yo anvè laprimati nan peyi Dayiti ki fè Wanament kado. 1 milyon de goud pou yo kapab al patisipe nan Caribbean Cup. Felisitasyon, lè sa bon, nou menm n ap di l bon paske nou pa la pou nou kritike sèlman, nou la pou nou kapab ankouraje tou. Alò, felisitasyon ansanm avèk la Primati ki fè yon trè trè bèl jès ansanm avèk ekip Wanament lan. Enfòmasyon ap kontinye, nou pral pale de pòtye entènasyonal bèlj lan, n ap pale byen de Thibaut Courtois li menm. Thibaut Courtois nou konnen se Klopi klopan. Se klopi klopan ke Thibaut Courtois li menm li ye ansanm avèk ekip Bèljik la. Entènasyonal bèlj lan ki ap jwe nan ekip Real Madrid la, li fè konnen ke li pap jwe pou la Bèljik avèk direksyon sa ki la. Thibaut Courtois fè konnen ke depi se direksyon sa ki la nan ekip Bèljik lan, li pap jwe pou Bèljik kounya. Alò nou pa konnen ki pwoblèm ke Thibaut Courtois li menm li gen ansanm avèk direksyon ki la. Nou konnen Thibaut Courtois ki nan pwoblèm avèk Kevin De Bruyne tou nan ekip sa pou yon kesyon fanm. Kote ke Thibaut Courtois li menm li te pran madanm Kevin De Bruyne. Ebyen Thibaut Courtois ki di ke si Bèljik vle pou l jwe pou li ankò, ebyen e pa ansanm avèk direksyon sa ki la. Sa vle di ke moun ki la yo, m pa konn si se prezidan oubyen si se sa li an, fò yo kapab kite ekip lan pou Thibaut Courtois. Fò yo kapab kite ekip lan pou Thibaut Courtois, san sa, Thibaut Courtois li menm, li p ap mete pye. Èske yo pral kite ekip la pou Thibaut Courtois oubyen y ap di zafè Thibaut Courtois, nou poko konnen. Men sèl bagay, Thibaut Courtois fè konnen ke li p ap jwe pou Bèljik ansanm avèk ekip sa ki la. Alò, nou gen YouTube, nou gen YouTube, se yon platfòm ki trè trè koni. Se yon platfòm ki trè trè koni. Ebyen YouTube li menm ki fè konnen ke Ronaldo se GOAT la. YouTube ki fè konnen ke Ronaldo se GOAT la. Lè yo di GOAT, m kwè nou konn sa sa vle di, sa vle di se meyè jwè. YouTube li menm nan moman la ki fè konnen ke Ronaldo li menm li se GOAT la. Ronaldo ki fenk fè yon kont YouTube yè, li te gentan nan 10,000 abòne depi yè, kote ke Cristiano Ronaldo deja resevwa plak YouTube li byen rapid. Ronaldo ki gentan resevwa plak YouTube li byen rapid, ebyen YouTube li menm li fè konnen ke Ronaldo li menm li se GOAT la. Aktyèlman pandan n ap pale la, chanèl YouTube Cristiano Ronaldo a ki bat yon rekò kote ke se chanèl ki pi rapid ki atenn 25 milyon abòne. Gen moun k ap batay depi lontan pou yo wè si yo te ka gen ti grenn abòne, ebyen Ronaldo li menm ki fè yon chanèl YouTube yè, chanèl YouTube sa li menm ki gentan atenn 25 milyon abòne. Se pou rezon sa, jan n ap gade la, YouTube ki fè konnen pa gen 2 GOAT, pa gen 3 GOAT, GOAT la li menm se Cristiano Ronaldo. Nou konnen YouTube, depi nèg sa yo pale, sa yo di a se sa. Nou pa ka kont YouTube, YouTube di Ronaldo se GOAT, ebyen Ronaldo se GOAT la. Pa gen manti nan sa. N ap kontinye ansanm avèk enfòmasyon yo toujou, kote ke nou genyen jèn jwè sa ki se Marc Pubill, Marc Pubill li menm ke ekip FC Barcelone nan li ap fè je douch a li menm. Nou gen Cristiano Ronaldo a 39 an ki make jodi an la pou premye soti li nan chanpyona Arabi Saoudit la. Ronaldo nou konnen ki se meyè bitè de tou lè tan e pou foutbòl la, ebyen Cristiano Ronaldo li menm ki frape ankò jodi an. Granmoun nan frape, granmoun nan a 39 an ki retounen frape ankò. Ronaldo ki vole nan yon nivo, Cristiano Ronaldo li menm ki vole nan yon nivo ke nou pa ka imajine pou kapab mete yon gòl pou ekip Al Nassr a jodi a. Men malerezman, Al Nassr li menm ki pa fè plis ke yon match nul 1 a 1 pou premye soti e chanpyona sa. Alò, e nou genyen Iliman Ndiaye, nou genyen Iliman Ndiaye, Iliman Ndiaye li menm ki se jwè entènasyonal senegalè a, jwè sa ki ap jwe e an Angletè, li di ke ane sa, Iliman Ndiaye di, ane sa l ap fè konnen kiyès ki li menm nan. A vle di la, nou kapab di ke Iliman Ndiaye li menm ki prepare pou li kapab bay yon trè trè bèl sezon e se sa ke fanatik foutbòl yo yo menm y ap tann. Iliman Ndiaye di se sezon sa y ap wè vrèman kiyès ki Iliman Ndiaye a. Alò Iliman Ndiaye Nou ap tann ou, nou pa prese, nou ap tann ou. Genyen ofisyèlman Ilkay Gundogan ki se yon jwè ekip Manchester City an kote ke li menm li retounen nan ekip Manchester City a. Nou genyen Danso, Danso ki ap jwe nan ekip Lens lan nan peyi Lafrans ke AS Roma li menm ki ap fè tout sa ki posib pou li kapab jwenn sèvis jwè sa. Nou gen Atalanta Bergame tou ki te fè yon òf de 23 milyon dewo plis 5 milyon de bonis, men jwè sa ki poko deplase e pou ale nan okenn ekip, Lens ki se yon ekip nan peyi Lafrans ki ap tann pi plis toujou. Alò e genyen jwè sa ki se Jack Grealish, Jack Grealish li menm ki se jwè ekip Manchester City a nan peyi Angletè li menm ki fè yon trè trè bèl kado, li fè yon trè bèl kado a granmoun sa ki se fanatik Manchester City ki ap fete 116, ki ap fete 106 èm anivèsè li kote ke Jack Grealish li menm li te deside fè kado a granmoun sa. Kòm kado Jack Grealish li menm li fè, li voye yon seri de mayo Manchester City bay granmoun nan ansanm avèk anpil, anpil, anpil lòt bèl dedikas toujou. Granmoun sa n ap gade la, jodi an la ki fè li 106 an anivèsè ke Jack Grealish li menm li pa t manke pa onore fanatik Manchester City sa ke nou ap gade la paske li se yon fanatik malad ekip Manchester City a nan peyi Angletè. Enfòmasyon ki ap kontinye, nou genyen e entènasyonal e kamewounè sa ki rele Souke, Souke Kone, Souke Kone li menm entènasyonal e kamewounè sa li menm ki rejwenn ekip Manchester United la. Li menm ki rejwenn ekip Manchester United la nan peyi Angletè pou yon montan de 18 milyon dewo. Alò nou gen ekip Chelsea an ki t ap jwe kalifikasyon e Konferans Lig yo, li menm Chelsea ki tonbe trè trè ba pou pral jwe eliminatwa ankò, e pa kalifikasyon dirèk, eliminatwa Konferans Lig, ebyen Chelsea li menm ki bat ekip Servette lan ki se yon ekip Swis, yo bat 2 a 0. Nou gen Nkunku ki make sou 50 èm minit yo sou pènalite, epi nou gen Madueke ki make 76 èm minit pou pèmèt ekip sa li menm li kapab bat 2 0. Alò nou gen Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo va recevoir le YouTube Diamond Play Button en reconnaissance de son immense succès et après avoir passé la barre de 10 millions d'abonnés sur la plateforme. Actuellement, la chaîne du CR7 est à plus de 18 millions d'abonnés. M kwè ke moun sa li menm li te gade an reta, ebyen lè li t ap ekri enfòmasyon an, aktyèlman la YouTube Cristiano Ronaldo a li menm ki genyen 25 milyon abòne nan mwens ke 2 jou. Alò nou gen ekip Fiorentina ki fè 3 3 ansanm avèk ekip Puskas Academy an nan sa ki gen pou wè ansanm avèk kalifikasyon Europa League yo. Nou gen Real Betis li menm ki bat Kryvbas, Kryvbas ki se yon ekip nan peyi Ikrèn, kote ke Real Betis ekip espanyòl sa ki bat 2 a 0. Moun ki make yo se Avila 13èm minit epi Rodri 76èm minit de jeu. Nou gen Al Nassr ki fè 1 a 1 avèk Al Raed. Moun ki make yo se Cristiano Ronaldo 34èm minit e Khuzaei 49èm minit te make pou ekip Al Fared la. Nico Paz li menm ki rive an Itali. Nico Paz ki kite ekip Real Madrid lan ki angaje li avèk ekip Como an nan peyi Itali. Jèn ekip sa ki rele Como ki monte e nan premye divizyon peyi Itali pou ane an ki achte anpil anpil bèl jwè, ebyen li achte entènasyonal ajanten an e ki t ap jwe nan ekip Real Madrid lan kote ke Nico Paz li menm aktyèlman la ki pa yon jwè ekip Real Madrid la ankò. Enfòmasyon ap kontinye, nou genyen e Lend ki enpoze l fas a ekip Grèk lan, Grèk lan n ap pale de Panathinaikos 2 bi a 1 kote ke li nan baraj e pou konferans lig yo Nice Lend li menm ki ap byen pase jiska prezan nan eliminatwa sa. Alò sè fè, Mikayil Faye va signer à Rennes. Nou gen Mikayil Faye ki pral siyen nan ekip Rennes nan, nan peyi Lafrans. Alò, Enfòmasyon ki ap kontinye, Newcastle li menm ki prevwa fè yon òf pou Ferran Torres Newcastle pandan ke Barcelone li menm li vle debarase de Ferran Torres, ebyen Newcastle li menm ki ap gade de ki prevyen, de ki mannigans ke li menm li kapab fè yon òf pou jwè sa entènasyonal espanyòl la, nou ap pale byen de Ferran Torres. Alò, nan match sa ki pral jwe antre Atletico Bilbao e ekip FC Barcelone nan, nou genyen Jules Koundé ki pral degaje l kou mèt Jean Jacques pou li kapab bare Nico Williams. Alò, nou gen Cristiano Ronaldo li menm ki deja make 50 gòl nan Saudi Pro League la. Cristiano Ronaldo li menm, nou konnen ki pa rive nan Saudi Pro League la lontan, alò Cristiano Ronaldo ki gentan atenn 50 gòl nan Saudi Pro League la. Nou konnen sa ki pa anyen pou Cristiano Ronaldo paske depi se sa ki gen pou wè ansanm avèk gòl, se afè pa Cristiano Ronaldo. Ebyen Cristiano Ronaldo li menm nan Saudi Pro League lan ki gentan atenn 50 gòl. Alò se tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou. Nou espere ke ou pataje emisyon an bay yon zanmi, yon fanmi ki renmen foutbòl. Nou ba ou randevou pou demen si Dye vle kote ke Mackenson Darilus e Michelo Darius ap prezan pou kapab prezante ou yon bèl ribrik spòtiv. Babay tout moun, a la pwochèn.